pale anndan. Se deyò l ap pale, anndan an twò piti. Anndan an pa gen espas. Anndan an pa gen espas. Se pou m ta moute anlè. Mezanmi, m ap mande nou pou nou gade kalm nou. Konprann, nou kontan anpil pou nou wè senatè Guy Philippe aprè tout tan sa a. Mezanmi, gon Didier la k ap nwi n nan, mezanmi, Didier sa fò n ta kanpe pou nou. Didier sa, li pa posib, li pa posib. Ou pa ka vin deranje nou, Sadrak. Wi. Kòmandan Guy Philippe la, nan kèlke minit, l ap gen pou l adrese l a nou. Silvouplè, m ap mande nou pou nou fè yon ti silans, yon ti moman. Nou pral obsève yon grenn minit de silans, paske jodi a, diskou senatè Guy Philippe gen pou Lagrandans, gen pou Ayiti, gen pou lemond lan, se yon diskou istorik. Poukisa nou di istorik? Se paske jodi a se 5 desanm. 5 desanm 2013, 5 desanm 2020, sa fè egzakteman 10 an depi Nelson Mandela, ki te prezidan Afrik di Sid, mouri. M mande nou pou nou obsève yon minit de rekèyman pou Nelson Mandela. Nou pral bay kòmandan Guy Philippe mikwo an, men fò n konprann kontèks diskou l lan jodi ankò yon fwa. Nelson Mandela sanble anpil avèk senatè Guy Philippe. Nelson Mandela te soti nan prizon, apre sa l te vin prezidan peyi an. Jodi an, senatè Guy Philippe avèk Nelson Mandela sanble 2 marasa nan kesyon istwa. Ok. Ok. E nou konnen Kòmandan Guy Philippe retounen la kounye an apre ke li te viktim de yon konplo ki alafwa nasyonal e entènasyonal. Jounen jodi a, laverite triyonfe sou tout bagay. Enben, li la kòm sèl espwa depatman Grandans, sèl espwa peyi Dayiti. M pral pase l mikwo an pou diskou de sikonstans li gen pou l pataje avèk nou. Kòmandan, ou gen mikwo an. Bonswa tout moun. Mèsi Mèt Kiltirèl, mèsi tout moun. E premye bagay mwen ta renmen mande nou, jan Mèt Kiltirèl sot mande on minit pou Nelson Mandela, m ta renmen nou pran on segonn, on ti bagay pou nou panse sèlman a jan nèg yo asasinen prezidan pa n nan, Jovenel Moïse. Yo asasinen l, yo imilye l, yo kraze tèt li, sèlman paske l te vle batay pou chanje sitiyasyon yon peyi. Mwen te di l la deja sou plas Jeremi. Batay pou sove yon peyi mande sakrifis. Yon nèg ki poko vle fè sakrifis, li poko batay pou peyi. Li poko ka batay pou peyi. Mwen, mwen te di l nan batay mwen rantre a, mwen konnen li gen 2 jan pou l fini. Oubyen ke vagabon, malfektè k pa renmen peyi a, pase sou zantray mwen, oubyen nou kanpe nou pase sou li. lage m, yo lage m atè, yo pa respekte vòt pèp Grandans lan, mwen tounen pi rèd nan bouda yo. Mwen tande pwoblèm yo. Mwen konn bagay yo. Mwen konnen moun Grandans pa ka al Pòtoprens san kè l pa nan sote. Moun Okay, moun Sid, moun Nip, moun tout kote ap pase mizè. Mwen konnen, mwen wè l e mwen tande l. Sèl sa m vin di n jodi a, pa dekouraje. Pa dekouraje, bagay la pa osi enposib ke yo vle fè n kwè l la. Ayiti ka chanje, Ayiti ap chanje, n ap jwenn wout nou. Sèl sa m ap di nou, depi 1915, blan an mete pye l sou tèt nou. Blan an ban nou tout pouvwa. Se blan k nonmen prezidan, se li k nonmen premye minis, se li k nonmen minis, se li k nonmen direktè polis, kòmandan lame. Kounye a blan an kraze bra l kòmsi se pa li ki kraze peyi a. Si peyi a gon moun k ap kraze l, se blan an. Si peyi a gon moun ki anpeche peyi a boure, se blan an. Depi yon lidè politik pa vle ajenou nan pye blan an, depi yon lidè politik pa vle ajenou pou l pran lòd nan men blan an, blan an soti pou l elimine l. Blan an soti pou l kraze l. Blan an vini pou l fè l pase pou sa l pa ye. Mwen menm jodi a, gras a Bondye, gras a pèp mwen, m te tande priyè nou. M te santi priyè nou. E m te santi moun ki te jete dlo pou mwen tou. Mwen te santi tout bagay. Mwen di nou pa dekouraje. Menm si bagay la lèd, menm si bagay la sonb, mwen konnen, mwen fatige wè jenn gason m yo ak jenn fanm yo nan lari yo pa konn sa y ap fè. Mwen fatige wè ke jenn fanm oblije pwostitiye tèt li pou l ka bay mari l manje. M fatige wè jenn gason pa konn kisa pou yo fè. Tandiske peyi a gen bagay pou peyi, pou pitit li te kab viv tankou moun. Nou pa mande yo pou nou milyonè non. Nou pa mande yo pou nou viv tankou moun rich non. Nou mande yo pou nou viv an pè nan peyi nou, avèk dignite, tankou moun. Se sa k Ayiti a. Nou pa kab kite kèlke grenn nèg kenbe peyi a an otaj pou nou kraze eritaj sa yo ke ewo a kite pou nou. Ewo yo, tèt yo anpil tonbe, anpil mouri pou nou, pou nou gen Ayiti sa a. Li pa nòmal pou nou kite de twa grenn nèg ap kraze l. E solisyon an, se pa ni caricom k ap pote l, se pa ni loni k ap pote l, se Ayisyen k pou pote l. Solisyon an sipoze yon solisyon ayisyèn. Mwen tande pale anpil. Mwen menm mwen di n, nou mèt kwè m, m kwè nan polis nasyonal la. Polis nasyonal la kapab, li prè pou l fè l. Se vre gen grenn ki pa bon, tankou nan tout fòs polis nan lemonn. Men majorite polisye yo pa di m yo ta kontan pou yo wè nèg ap koupe kou yo, jwe foutbòl ak tèt yo, kraze yo. Non, polisye yo anvi fini ak bagay sa, menm jan tout moun anvi fini avè l. Se volonte politik ki pa genyen. Militè n yo, yo la. Yo pre pou yo ede. Blan di w lame pa ladan l. Sa blan ye pou l ap bay lòd lame pa ladan l? Non, fòk lame Dayiti vin kanpe bò kot polis nasyonal la. Lè polis nasyonal la fin fè travay li, pou lame Dayiti vin kanpe pou l konsolide travay polis nasyonal la. Pou nèg Bsap nou yo kanpe, pou yo pote kole. Se konsa l ye. An Ayiti, nou gen tout fòs nou, nou gen tout sa. Pi gwo èd blan, blan an pran l di w l ap ede Ayiti. Pi gwo èd blan an te ka ban n jodi a, se sispann ouvè bouch li nan zafè Ayiti. La, nou pa bezwen èd li ankò. Sispann pale. Depi 100 tan y ap kraze n, nou ajenou, nou imilye. Tout kote Ayisyen imilye, tout kote se sou do n yo ye. Epoutan, se nou ki limyè a, se nou ki pote chanjman nan lemonn. Men yo soti la pou yo kraze n, pou yo brize nou. Bagay yo ap chanje. Men pou n chanje, fòk nou menm pèp ayisyen nou vle chanjman an. Chanjman p ap vin nan men n konsa. On pèp ki bezwen chanjman fò l prè pou l fè sakrifis. Tout peyi, tout pèp, tout pèp gen peyi ke l merite. Si Ayisyen bezwen gon bon Ayiti, fòk Ayisyen batay pou Ayiti. Si Ayisyen bezwen gon bon Ayiti, fòk Ayiti fè sakrifis pou n gon bon Ayiti. Mwen menm mwen prè, m vin la, m pa konn konbyen tan m rete. Se sa Bondye, se Bondye k ap deside l. M pa konn konbyen m rete, men ti rès mwen rete a m vle pou m batay ak tout fòs mwen pou nou chanje peyi a. E se sa n ap fè. E m konte sou pèp la, m konte sou pèp ayisyen an, m konte sou jenn gason yo, sou jenn fanm yo, sou peyizan m yo. Mwen konnen bagay yo di, men pa kite moun fè n pèdi espwa. Pa kite moun di n Ayiti tonbe, l p ap janm chanje. Manti! Se sa yo vle pou yo vòlè tout sa n genyen. Tout sa n gen nan sousòl nou pou yo vòlè l. Donk jodi a m vin di pèp la, pran kouraj. Pa lage, pa moli, Ayiti ap chanje. Lòt semèn m gen pou m al nan Nò, pou m al Wanament, pou m al tout kote, pou m pote menm mesaj la bay tout jenn gason, tout jenn fanm, tout kote, pou nou mobilize, pou nou di yo semèn sa a, se pa blan k ap vin dikte, men kiyès ki pou dirije Ayiti. Semèn sa, se pa blan k ap vin di, men ki jan pou Ayiti ye. Se nou menm Ayisyen ki pou di men ki Ayiti n vle. E si blan pa vle lame Dayiti fè travay li, li pa vle polis nasyonal fè travay li, n ap di blan ak tout tchoul li yo li mete ann Ayiti, fout kò yo deyò. Se Se sèl jan pou nou asire ke pitit nou yo, pitit pitit nou yo, jwenn yon Ayiti. Kòman nou kite peyi a ap tonbe la? Sa n ap fè konsa? E lè m mouri, kisa m pral di lanperè? Lè m rive devan lanperè, sa m pral di l? Sa nou fè pou peyi a? M mande nou, jenn gason, jenn fanm mwen, pa kite moun met divizyon nan nou. Pati politik, wi, sa se Lavalas, sa se GNB, sa se Matelis. Se yon blòf li ye, manti. Lè nèg yo ap kidnape, yo kidnape tout moun. Yo pa mande w nan ki pati politik ou ye. Lè nèg yo ap kraze, yo kraze tout moun. Yo pa mande w nan ki pati politik ou ye. Jodi a, se ansanm pou nou met tèt nou, pou nou kraze pwoblèm peyi a. E pi gwo pwoblèm peyi a genyen, se ensekirite. E koz ensekirite a, li pa gen lòt non ke se koripsyon ki gen nan Leta a. Nan koripsyon ki nan tèt Leta a. Jenn gason, jenn fanm ki gen zam nan men yo a, se pa sa yo ta renmen fè non. Yo ta renmen viv an pè wi. Men kòman ou pral mande yon jenn gason pou l gade pitit li k ap mouri grangou devan l, lè Leta a li menm kenbe tout kòb li nan men l? Kòman w ap kite yon jenn gason gade manman l k ap kreve, ki pa kab, k ap mouri ak yon tèt fè mal, paske l pa ka achte yon grenn aspirin? Tandiske chak grenn nèg ki rantre nan Leta a, nan 2 jou l milyonè, tout kòb peyi a nan bouda l. Fòk pèp la kanpe pou nou di yo non, nou p ap pran bagay sa yo ankò. Jamè pli! E se konsa sèlman n ap kab fè chanjman an, lè nou kanpe pou n di nèg yo, pa gen rans k ap fèt la. Ayiti se Ayiti pa n li ye. Peyi a se peyi pa n li ye. Fò n kite yon peyi pou pitit nou yo. Donk m vin mande nou, mwen vin di nou, chanjman se pa mwen k ap pote l. Chanjman se nou ki pou pote l. Se nou k pou kwè ladan l. Pa kite moun met divizyon antre nou. Pa kite moun di lapolis, lame pa bon. Di lame, lapolis pa bon non. Se divizyon yo bezwen mete. Lapolis ak lame sipoze travay men dan la men pou peyi a. Pa kite moun ap di w ou menm ou se Lavalas, ou menm ou se GNB, ou se grenn nan bouda. Nou tout se Ayisyen, nou tout ap soufri. M pote yon mesaj la pou m di n Ayisyen, frè m ak sè m yo, ann met tèt nou ansanm. Ann kraze ensekirite a. Ann fè pwodiksyon nasyonal la vin tounen yon reyalite. Ann sispann enpòte tout bagay nou bezwen nan peyi blan lè Ayiti ka fè l la. An nou di yo respekte moun. Se sa pou nou fè. An nou kwè nan peyi nou. An nou kwè nan eritaj papa nasyon an kite. E m ap di nou, aprè w tande nèg ap bay presyon, tout se rans. Si gon nèg yo bay presyon, se mwen k pran presyon. Si gon nèg yo kraze, se mwen yo kraze. Men mwen tounen pi rèd. E m mande pèp la pou l kanpe avè nou, pou nou rive kote nou bezwen rive a. Mezanmi, ankò yon fwa, mwen remèsye nou. Mwen di w mèsi anpil. Mwen di moun Jeremi yo yon gwo mèsi paske m te tande priyè nou. M te wè nou anliy la, n ap eseye bay ti lajan pou mwen. Mwen di nou mèsi. M konprann jès nou an. M konprann mesaj nou te voye pou mwen an. E mwen di nou, mwen espere, menm lè m pa gentan ban nou tout sa m te pwomèt nou lè nou ta pral vote m nan, se pa fòt mwen. Se vagabon k pa t ban m tan. Fòk m pwomèt nou, on jou, on jou, Bondye ki nan syèl la ap ban m fòs e kouraj. Bondye ki nan syèl la ap pèmèt mwen ban n sa nou bezwen an. Menm si se pa mwen, menm si m mouri pandan m ap eseye a, men m ap eseye. Menm si pandan m ap eseye libere nou anba vagabon, yo asasinen m, pa kriye pou mwen, pa pè pou mwen. Se pou nou m pè. Leve, kanpe, pa kite, pa aksepte ke pitit nou oblije ap viv nan lamizè. Pa aksepte ke vagabon, paske y ap vòlè tout sa ki nan peyi a. Nou menm tout tan se mande yon patwon, tanpri patwon, ban m yon ti dola, ban m yon dola. Non! Nou mande pou yo met travay nan peyi a. Gen lajan pou sa. Non! Nou mande pou yo respekte nou. Nou vle pou n sot Jeremi pou n al Pòtoprens san kè sote. Nou vle mache nan Matisan. Nou vle mache nan Miami. Se sa nou vle. Nou vle pou moun Okap yo kite Okap, desann la a san kè sote. Nou vle pou moun Plato Santral yo mache san kè sote. Se premye devwa on Leta, se bay pèp li sekirite. Premye devwa on Leta. Si on Leta pa kab fè sa, Leta a li lè pou l ale. Pou bay moun ki kab pran peyi a e mennen peyi a nan sa kote pou yo mennen l. An nou pa dezespere, an nou kwè peyi a gen pou l rive kote pou l rive a. Medam yo pa vle m pale non. Donk mezanmi, Ayisyen, frè m ak sè m yo, mwen di nou jodi a la a, tout bagay ka fèt. E m ban n garanti si lapolis nasyonal Dayiti, si lame Dayiti kanpe, yo vle fè travay yo san presyon politik, pa okipe vagabon k ap vin bay presyon politik. Nan mwens ke 90 jou, peyi a sipoze kalm. Afè w tande ap pale w wi minista, loni. Yo, konbyen misyon minista ak loni fèt dan lemonn? Plis ke 70 misyon. Ki kote yon misyon Loni janm reyisi? Okenn kote. Depi 1994, yo rantre Ayiti 5 fwa. Sa yo fè pou nou? Se kolera, se sida, se ragagòl. Sa nou mande nou menm, nou pa bezwen yo. Nou gen polis nasyonal nou an, nou gen lame nou an, nou gen BSAP. Nou di mesye, sispann batay antre nou. Pèp la bezwen nou. Kòman nou santi nou? Antann nou pou nou mete yon fren nan ensekirite a. E si pouvwa politik la pa vle pran responsablite l, li lè l tan pou pèp ayisyen an nou menm nou kanpe pou nou di moun sa yo fout yo deyò. Nou kap mete yo deyò. Kisa? Kisa? Se kisa ki baz pouvwa nèg an Ayiti gen jodi a? Se pa pèp, se pa pèp ki eli yo. Se pa pèp ki mete yo nan djòb ke yo ye a. Se yon djòb blan ba yo. Si blan pa anyen an Ayiti ka bay moun djòb, donk pèp ayisyen ki se mèt bagay la, si l vle tou, li kab mete moun pa l. Donk nou pa oblije ap panse se blan k pou vin di. Depi kilè blan ap met moun, li janm ban nou bon moun? Lè blan e toujou tchoul li l mete. Lè blan e toujou restavèk li l mete. Blan an pa gen anyen serye l ap regle pou nou. E m pa kont blan non, m pa ènmi blan non. Nou bezwen èd blan an. E si blan an vle ban nou èd, se yon èd de kalite. Yon èd ki ka ede peyi a soti nan bezwen tout tan pou l ap mande asistans. Yon èd ki pou fè nou pwodui, pou n pa nan enpòte diri tout tan, pou n pa enpòte ze, pou n pa enpòte bagay ke peyi a kab pwodui. Nou bezwen yon bon èd pou bann bous detid, pou jenn gason, jenn fanm yo al etidye, pou yo retounen vin sèvi peyi yo. Nou bezwen bon èd. Men ke blan an pa vin pran pòz anvan anyen, li fin kraze peyi w, aprè li di li pral vin ba w solisyon. Ki solisyon? Solisyon pou gen jodi a, se pèp ayisyen an ki pou bay solisyon an. Solisyon ki gen pou jodi a, se nou menm ki pou chwazi. E mwen menm mwen di l, mwen menm Guy Philippe mwen di nou, si nou menm pèp la nou pre, m pre deja mwen. Si nou vle mete m devan, nou vle fè m batay pou nou, men m pre deja. E sa ki fè kè m kontan, mwen konnen m pa sèl moun. Se pa mwen sèl Ayisyen ki renmen Ayiti. Gen anpil lòt Ayisyen ki renmen Ayiti. Nou mete nou ansanm, ansanm ak tout lòt moun, pou nou mennen batay la, pou nou retire Ayiti nan twou ke li a. Ann pran konfyans, ann gen espwa, pa kite moun kraze nou. Ann gen espwa. Peyi a gen pou l chanje. Pa paske yo vle l non, paske nou menm kòm pèp ayisyen, nou menm ki renmen peyi a n ap chanje l. Ke yo vle, ke yo pa vle, jan yo vle l la.